se yon manman selibatè. Mwen anbrase lavi avèk fòs, avèk kouraj pou m edike pitit mwen ak fyète. M ap di yon gwo mèsi avèk moun ki te kòmante, pataje, like ki rann mwen jounen jodi a mwen rive nan dezyèm tou. E m ap mande pou nou kontinye vote m, kontinye sipòte m nan dezyèm tou a pou m ka rive yon ganyan. Istwa pa m jodi a, m te renmen avèk yon jèn gason. Mwen renmen ak yon jèn gason, nou toulè de te lekòl, m vin arive ansent. Epi lè m vin arive ansent, nan menm moman mwen ansent lan, m vin pèdi manman m. M vin jwenn yon matant ki pran m, epi jèn gason an pa t genyen matirite, li pa t genyen mwayen pou l te ede m. Paran m te pran m avèk pandan m ansent lan, m vin fè pitit lan, paran m reskonsab mwen. Lè m vin rive yon moman mwen wè lavi a pa bon pou mwen, kote m ye a pa bon pou mwen, m tounen m al viv ak jèn gason an. Lè m rive m tounen al viv avè l, se yon pakèt tout sa m pa t konnen nan lavi m vin konnen tout. M vin arive kraze kite sa. Men lè m vin arive kraze kite sa, misye pa okipe pitit la. Li pa okipe pitit la, se nan pa okipe pitit la m vin chwazi fè yon dezyèm esperyans pou m ka okipe premye m te genyen an. Nan fè dezyèm esperyans pou m okipe premye m te genyen an, m vin tonbe ansent pou yon lòt mesye. Lè m vin ansent pou mesye a, n ap viv, li kòmanse viv avè m, li peye kay pou mwen, fè tout bagay, li kòmanse viv avè m, li vin rive, li kite m nan wout, l al marye. Mwen menm konsèy m genyen pou jèn yo. M di nou avan nou frekante yon gason fò n gade kiyès li ye, fò n swiv li avan, fò n pran tan pou nou gen kontwòl moun nan pou nou wè kiyès li ye. Pou nou pa tonbe ansent pou yon moun ki pa gen matirite, ki pa kapab, ki pa ka ede nou. Konsèy pou mwen pou jèn fi yo, m pa ta swete nan jan m tonbe a, gen yon lòt ki gen menm istwa avè m, m ta mande fòk nou kale je nou. Fòk nou kale je nou. Mwen menm konsèy pou mesye yo. M di mesye yo, lè n fè yon pitit avèk yon fi, kèlkeswa ni gwo ni piti, fòk nou okipe pitit yo nan men medam yo. Paske se pa rapò nou pa okipe pitit yo k nan men medam yo ki fè yo fè yon dezyèm, yo fè yon twazyèm, yo fè yon katriyèm pou yo okipe sa w kite nan men yo a. M ta swete pou nou chanje bagay yo paske lavi gen revè. Mèsi e m di moun yo, m ap tann sipò nou. Merci, merci, mwa. Se Alexandra Joseph. Nimewo m se 03, 003. E m di yon gran mèsi, mwa.